Welcome, welcome sou chanèl YouTube mwen an. Sophie, non pa m se Sophie Love. E kòman nou ye, kòman nou ye mes amours? E jodi an mwen vini avèk yon bon zanmi mwen sou chanèl lan pou mwen vin pale avèk nou pou fè m konnen pou m poze l kesyon, pou m konnen si zanmi sa konnen m vrèman, paske fòk ou teste, fòk ou teste zanmi w. M gen 18 an depi m byen avèk li, m pral teste li pou m konnen kisa li konnen de mwen de bon e de move, ok? Stay tuned mezanmi, si nou bezwen konnen tout move abitid mwen epi tout bon abitid mwen tou, ok? Alright? Stay tuned. Hello, coucou, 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 Sophie Love retounen ankò. E mwen Salut, bonsoir. Oh, non, m poko prezante w, ok? M poko prezante w, you know? E, èske nou prè, guys? Èske nou prè? Èske nou prè? Si nou prè, pa bliye, mezanmi, mete ti dwèt anlè, like channel lan, epi subscribe. Envite yon zanmi pou vini patisipe nan tout sa ke nou ap fè sou channel la. E, èske nou prè? M ap vini avèk envite an la, se Suze Love. Suze Love, n ap mande w pou prezante w avèk zanmi YouTube mwen yo. Bonsoir, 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 salut, bonsoir. Non mwen se Suze Love, se vrèman yon plezi ou kite m antre nan chanm ou, nan salon ou, nan machin ou, e ou menm arive pake machin nan. Oh, nan travay ou tou, e nan travay ou tou, men wi, se vrè, ki vrèman ekstraòdinè pou mwen menm. Ki vrèman danje pou ou menm tou, paske bòs la ka revoke w, e nou pa ta swete sa, hein. Non, piske nou pa fè zen, bòs la pa p revoke w. Se pa si nou ta fè zen, bòs la t ap revoke w, men piske nou pa fè zen, bòs la p ap revoke w, kwè m si w vle. Ok! Men Suze Love, e konbyen tan nou genyen depi nou byen? Nou kapab di nou gon bon 18 an depi ke nou byen, men wi se vrè, pa gen moun ki pafè. Of course nou konn goumen, Wow, 18 an pa 18 jou non mezanmi. Pa 18 mwa alò. Men wi se vrè. Bon, kisa ou ka ou konnen de Sophie Love? Kisa ou ka de pozitif ou negatif? E ki èske ou konnen Sophie Love pandan 18 an? Sophie Love manje anpil, guys. She's bad. She trying to lose some weight, guys. So, you know, no matter what, nou manje anpil, nou pa konn kot manje yo ale, men nou toujou sexy. Nou toujou sexy, ou konprann? Nou pa konnen kote ti manje yo se anba pye nou y ale, ou konprann? Okay, tell my friend about me. Kisa ou konnen de Sophie Love? Like I said to you guys, se yon moun ki manje anpil, ki pa negosye griyo li. That's all? Ki pa negosye diri li, men kounye a l ap try pèdi pwa, l ap kale kò l sou mwen. Ha! Sophie Love t ap ri m. Èske w konn m ap jere sexy a twò ansanm avè l, li pa konnen sa. Hello, hello, hello. By the way guys, Sophie Love se yon bòn dam, m kapab di se vrèman zanmi m, kè mwen, toutou mwen, amou mwen, ti kè mwen. Li konn fè m fache tou, èske w konprann? Men ki p ap deranje l ditou, pa vre? Pa gen lang ak dan, pa konn pa mòde. Men avèk anpil respè youn pou lòt, ou pa konprann? Men wa gen defo pa w. Hello! Bondye fè m di Bondye mèsi. Ok, enimere defo Sophie Love e genyen. E pale avèk zanmi yo. Ou pa bezwen pè. Ah, si se pou defo. Ou pa bezwen mete filtè. Mwen gen defo. Mwen gen defo, I know, I know. Chante sa yo pou Sophie Love yo te fè. Ok! Guys, tout defo tande m ap gen, m gen an, li pa janm vle di ki defo. Ok, ki defo Sophie Love gen? M ap tande w, pale avèk mwen. Sophie Love, lè ke ou fè Sophie Love yon bagay, li pran tan l pou l di w. Men l ap vin sou do pye w kanmenm. Se sa m renmen nan li menm. Èske w konprann? Se sa k kenbe amitye a tou, li p ap kenbe l jan, l ap lage l jan l ye a. San filtè. Èske w konprann? Non, se sa k rele amitye. E toutotan w kite bagay la ap nouri nan ou menm, Èske w konprann? Epi l ap vin fè w gen rankin. E sa ki vrèman enpòtan, depi l fache m konnen. Oh my God, oh my God, oh my God. Èske w konprann? Depi l fache m konnen. Èske w konprann? Depi l fache m konnen. Enhen, paske li pa fè, li pa aji menm jan an. E depi, epi tou pandan li ap fè sa tou mwen m sou menm tou, m gentan di, m pa renmen sa w ap fè m nan la, m di wait a minute. Epi sa ki enpòtan, depi l di we need to talk, li gentan konnen, oh my God, I love her. I love her, I love her. Ah, I love her too. Èske w konprann? When I say we need to talk, oh, konsa tou gen dwa di, listen mama, we need to talk. We call each other mama. Èske w konprann sa m di w la? Yes, yes. We need to talk. Depi w tande sa, m lan trouble oubyen l lan trouble? Hello! Se sa ki respè a, wi. Se sa ki vrèman enpòtan. Respekte moun nan. E pa paske tankou la li zanmi w pa gon yon minimòm de respè pou li. Èske w konprann sa m di w la? Sandra wè makeup mwen bèl konsa. Ha! Nou vin party la nan travay nou la. Èske w konprann sa m di w la? Ki pap Yeah, se pa ti turn up nou turn up la. Nou vibe. Li vrèman sou la pou le moman la. Bon, se mwen ki gen kontwòl volan machin nan, e pa li menm. Ebyen se sa l ye guys. Lè w gen zanmi, ou konnen ou bezwen vin party, ou vini avèk zanmi w konnen ki pa bwè. Mwen menm m renmen ti diven m anpil. M pa yon alcoholic. E sa fè l gentan sou la konsa tou wi guys. But nou pa sou. Nou pa sou mes amours. You stop it. Stop it. M pa sou non, se pouse l ap pouse m. E pa pouse. Guys, e mwen kenbe l paske li k sou. E li k sou. Anyway, pa gen, m pa kwè li sou paske li pral kondwi, ou konprann? Ou konprann mwen? But mwen menm, mwen bwè de twa vè du vin, men nou pa sou, nou gen kontwòl bagay yo, ou konprann? Wè, se li k ap apiye sou mwen la, wè. Nou gen, non, son talon ki cute ki nan pye m, guys. Talon an oblije ap fè m kilbite, m ap kilbite, kòm nou pa ka wè m byen nan videyo a. E mwen vrèman byen sexy la, m gon bèl ti rad sou mwen la. Èske Suze Love te kapab pran kamera la pou l moutre zanmi yo? Of course, why not? Why not? Ok, make sure kenbe l byen wi. Pou kapab moutre, kanpe la. Moutre zanmi yo. Ok. So, se Sophie Love nou an. Ok, nou gen tèt, nou gen kò. Nou gen tèt, nou gen kò, ok? Se sa? Nou gen tèt, nou gen kò, e ou konnen jodi se nan epòk fèt nou ye, nou an koulè, nou an gete, ou konprann sa m di w la. Se sa, epi nou gen bon makiyaj nou, bèl makiyaj nou la. Epi n ap ba nou, stay tuned, nou kapab ba w non moun ki fè makiyaj la pou nou. Paske nou gen yon bèl, oh, gade sousi nou on fleek, ok? Wi, li flik, flik, flik. Yeah, epi nou gon bèl plim je la tou, ou konprann? Plim je a on fleek tou. Bondye fè m pa gen fo dan nan bouch mwen. But ok, pou nou kontinye sou sijè a, amitye. Amitye, guys, se yon bagay. Oh, men yo bezwen wè kòman m abiye tou. Oh wi, ban m montre nou. Ah wi, se vre. Pa vre, fanmi m? Yes. Nou ta renmen fè jouda sa tou, pa vre? Exactement. Ah wi? Yes. Hi. Hello, guys. Get my shoes. Yes. Hello. Hello. Ok. Konprann, se yon kesyon de sexy. Fanm ayisyèn yo bèl. Oh yes, oh yes. Nou, oh, bon. Fanm ayisyèn yo bèl, guys. Nou bèl, nou bèl, nou bèl. E n ap mande tout fanm kwè nan tèt nou. Sispann rayi yon lòt fanm parèy nou. Woo! Like I said, guys, n ap party la, nou tande mizik la. Depi w kwè nan tèt ou pa ka pale fanm parèy ou mal. Èske w konprann? Right, right, right. Right? Yep. Paske si w kwè nan tèt ou, ou konnen ke, you know, malgre tout fanm pa, tout fanm se fanm, tout fanm pa menm non. Wi, se vre. N ap vini avèk sijè sa pou nou paske espesyalman downtown, sò bèbè, chak fanm gen yon diferan. M pa kwè pa Suze lan menm lè m byen avè l, menm lè se bon zanmi m ye, pa Suze lan pa menm jan avèk pa m. Guys, m di nou sou kounya, wè, m ap kilbite la wi. Ou wè lè m t ap di nou sou a, nou te konn se manti m t ap bay, pa vre? Se 100% verite nou ap bay la, 100% verite. Kounya nou kwè sa m t ap di an. So kounya guys, nou pral mete, kòm yo fin wè tout kò nou la, nou pral oblije mete kamera la, so pou nou ka kontinye bay ti konsèy sou amitye. Guys, amitye se yon bagay ki presye, ok? Yon bon amitye, li konn pi li konn pi, kòman m ta di sa, li konn pi dire pase pwòp fanmi w. Gen de fanmi ki konn ap taye zèb anba pye w, men yon zanmi toujou la pou ou menm. Tout moun bezwen yon moun pou byen nan vi an, ok? Ou gen dwa pa genyen moun nan pou, kòmsi la, e ou byen avèk moun nan pou moun nan kapab ede w nan tout bezwen w, men yon ti konsèy sèlman moun nan kapab ba ou, li kapab soulaje w. E konn ki moun nou ap byen. Ok, chwazi zanmi w. Mwen menm m toujou di mwen, mwen m pa kite zanmi chwazi m. M gen zanmi sa avèk mwen, se mwen ki chwazi l. Nou pa t konn sa. Ok? Vin fè w konnen sa aswè a la. Toujou konnen nan ou menm, se ou menm ki chwazi zanmi w. Ah wi, se vre, se mwen ki chwazi Sophie Love. Hello. Tou kòm li menm, li gen dwa panse, Suze Love gen dwa panse se li ki chwazi m. Mwen menm m te gentan chwazi l lontan. Ok? Sa vle di, toujou byen avèk yon moun pou moun nan renmen w, li chwazi w, ou menm pou chwazi li. So sa vle di pou nou kapab vin ini, nou fè yon sèl. Amitye se yon bagay ki presye guys. Nou menm fanm parèy mwen map pote mesaj lan ba nou. Pa fè jalouzi pou fanm parèy ou. Kwè nan tèt ou. Wè, lap turn up, lap shake, lap shake. Ahan. So li vin fèm pèdi fil dide m pa ka ba nou konsèy la ankò guys. Twòp vibe. Twòp vibe. Kòm mwen di nou se party nou vin party. So stay tuned pou yon lòt video. N ap pale plis de amitye nou. Epi next video se mwen menm ki pral pale, pral di ki defo Suze Love gen lakay li. Oh non, m konnen m chaje ak defo. Men li renmen m konsa, se sa ki vrèman enpòtan. Èske w konprann? Li sitirè m konsa tou. M pral ba nou tout defo epi tout bonte. Tout bonte l gen lakay li. Ok? Stay tuned guys sou chanèl la. Pa bliye subscribe epi envite yon zanmi w pou vin subscribe epi pa bliye pou nou peze ti klòch lan pou nou kapab toujou jwenn notifikasyon lè Sophie Love poste yon videyo. Ciao à la prochaine, non pa m ankò se Sophie Love, ti konsèy. E non pa mwen se Suze Love. Ciao. Mwen antre lakay ou. Merci. Au revoir. Au revoir.